Bonjou e bonswa la sosyete, se Enfo Refleksyon TV ki antre lakay ou, kòman nou ye? Ebyen nou vini avèk nouvèl enfòmasyon sa pou ou, se pran ti chèz ba w pou tande koze. Nou konnen sa kap domine aktyalite a, zafè Odma mouri. Men bagay sa rete yon konfizyon total kapital, a rezon gen yon jounalis ki te antreprann konvèsasyon avèk dezyèm chèf responsab Gran Grif la, ki se Luckson, ki vini apre Odma, ta fè konprann li pa mouri. Se bal li te pran, li lan laswenyay. Jiskaprezan nou pa konn kote li ye. Èske Odma mouri vre? Èske l pa mouri vre? Men, nou pral fè w tande tout konvèsasyon sa yo. Odma pa mouri selon sa Luckson fè m konnen. Mwen fenk sot pale avèk Luckson aprè anpil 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 tantativ, misye pale avèk mwen, mwen pral fè n tande kisa Luckson di n. Luckson, pou enfòmasyon oubyen pou rapèl, misye se dezyèm chèf nan baz Gang Grif la. Aprè Odma, se Luckson ki parèt. Donk, Odma se gwo kòmandan an, Luckson se dezyèm chèf band lan. Luckson pale avèk mwen. E nou konnen depi avan yè, anpil pawòl ap di otou de kesyon lanmò sa. E mwen menm sou chèn YouTube Unison nou an, m te di m p ap pale de bagay sa, m p ap janm vin la, m vin konfime, oubyen m pa nan voye monte. M te di nou m ap chèche, m ap chèche. Avan yè m te menm di m ap peye on moun ki fè m jwenn foto kote yo antere Odma oubyen kote yo Odma pran bal la. M te menm di sa nan yon videyo. E m te di m ap chèche enfòmasyon. Mwen chèche, mwen chèche, mwen chèche, mwen rele, mwen fè anpil kontak e finalman, Luckson pale avèk mwen. Se pa yon entèvyou klasik jan ke mwen menm mwen abitye fè entèvyou, paske nan moman kote mwen rele Luckson mwen jwenn li an, kote li pran telefòn nan, paske m rele l anpil fwa l pa pran l, nan moman sa m pa t vrèman pare, ou konprann, pou m te fè yon bagay nòmal jan ke m abitye fè l. E m pa t vle rakwoche pou ke m rele misye ankò, m pa jwenn li. Paske la, mwen te di nou, dabitid mwen pa fè sa, m pa jisteman pran plezi nan bagay sa yo, men la, se yon enfòmasyon ke nou ap chèche, ebyen nou jwenn Luckson, li pale avèk mwen, nou pral fè w tande Luckson kounye a. E ou konnen n ap fè aktyalite, pa vre? Yeah, m konn sa. Ok, trè byen. Antanke jounalis pwofesyonèl, nou menm nou pa ka di nenpòt bagay. E depi avan yè, m ap mande dè zanmi pou mete m an kontak avèk yonn nan nou, pou m kapab jisteman fè yon ti pale avè nou, pou m konnen de kwa il en est. E m rele nou, bon, m pa janm jwenn nou pyès. E ou se Luckson, ou idantifye w kòm yon moun ki fè pati de gwoup Odma? Non, se avè w ap pale, ou mèt kwè mwen avè w ap pale. Ok, ben, Luckson, e. Sa a nimewo a? Wi, wi, yo ban m, gen plizyè zanmi ki ban m nimewo a, m bezwen konfime ke se avèk ou m ap pale, jisteman. E, kisa w ka di? M wè nimewo a rele m a plizyè repriz. Wè, M wè nimewo a rele m a plizyè repriz, men kòmsi m pa konn kiyès, m pa pran apèl la. Wè, bon, e sa k fè m, jisteman, m voye yon dènye mesaj ba w la pou m di w men kiyès. E m gen enpresyon se poutèt sa ki fè w pran apèl la. Bon, mèsi deja, paske w pran apèl la. Mwen rele w jisteman pou m ka antouka bay moun ki ap tande m yo yon ekleraj de sa k ap di yo Luckson. E ou tande pawòl yo, gen anpil pawòl k ap site, k ap di konsènan Odma. Kisa w ka di m sou sa pou m ka di moun yo sa k verite a Luckson? Non, ou byen di w misye la, wi, misye la, ou konprann, misye la. M pa bay misye pèmi pou l pale nan radyo. Tann, tann mwen Luckson, m pa byen tande w non, m pa byen tande w, gon koupe. Ou di m konsa? Alo? Misye la, kòm misye la, mwen menm m pa bay misye pèmi pou l pale, ou konprann? M pa bay misye pèmi pou l pale. Men Luckson, gen anpil moun ki di ke misye mouri, gen pawòl ki fè kwè ke misye ta blese pa bal e ke se ou menm menm ki ta, li ta mande pou touye l, on bagay konsa. Poukisa w ri? Misye fraktire, misye fraktire nan pye. Ok, misye fraktire nan pye, se sa w di. Men afè ou touye l la, se pa vre ditou. Oh, kòman m gen ekip mwen m touye l la monchè, hein? Kòman m gen yon moun? Non, mwen prezidan pou m ta touye l. Men se sa enfòmasyon yo. Menm si m ta fou monchè, menm si m ta fou, m pa t ap janm chwazi fè yon bagay konsa. Menm si w ta fou, ou pa t ap janm ka tiye baz ou, se sa? Yeah, se sa. Ok, donk pou lenstan ou fè m konprann ke misye li fraktire, sa vle di misye pran bal vre. Eske se lapolis ki tire misye oubyen baz rival yo, pa egzanp nèg Ti Mepri yo, eske se yo menm, nan ki sikonstans li frape, misye frape? Non, nèg sa yo, Nèg sa yo pat ka touye misye, lapolis, pratikman lapolis, konnen yo te fè omwen 2, kòman, konbyen tè yo te ankò? Nou kòmanse goumen avèk nèg polis yo nan 11 è, goumen an fini nan 6 è, 6 è di swa. Luckson, ou fèk di nou yon bagay la, m pa konnen si se bouch ou k chape, ou di nèg sa yo pa t ap ka touye Odma. E sa w di wi? Non. Non, li pa fasil. Kòman? Li pa fasil. Non, ou di touye, ou di touye, ou pa di. Nèg sa pa t ap kapab. Ou pa di touye non, ou pa di tire non, ou di touye. Non, kòmsi lyezon, fè lyezon, ou konprann, touye, kòmsi touye a, kòm men nan sans nou touye a, wi. Gen plizyè moun ki di e mouri, l mouri, kòmsi mwen e bal, e pandan m ap pale avè w la, mwen, ban m di w, e pandan m ap pale avè w la, m di se bal misye pran. A plizyè repriz gen moun ki rele m, m oblije di misye mouri, ou konprann? Ok, ok. A plizyè repriz gen moun ki rele m, m di misye mouri, m fè misye konnen, m fè moun yo konnen misye pa la. Gen plizyè jounalis k ap rele m, m fè yo konnen misye pa la. Ok, ok, ok. Men. Si l pa twò ta la, bon, si l pa twò ta la, kòm mwen m pa pre avèk misye, misye li menm kòmsi misye pa prèske pa Ayiti la menm, misye al pran swen yon lòt kote. Ah bon? Si misye te Ayiti la, misye te pre, m t ap pale avèk li, m t ap salye misye kanmenm, misye al pran swen yon lòt kote, misye pa la. So, m pa konnen konbyen mwa misye ap fè kote li a nan lè misye vini mwen m ap pale avèl. Nan lè misye vini w ap fè m pale avèk li. Men, sa vle di, si misye pati e Luckson, sa vle di, sitiyasyon misye a, li alafwa grav e plizoumwen, paske si l te yon bagay ki, nan ki nivo l fraktire a, èske se yon bagay ki ekstrèmeman grav? E pa pou di grav, li grav kanmenm paske zo a kase. A, zo a kase, se sa? Zo a kase. Ok, ok, ok. Ou di misye pati, l al pran swen Ayiti oubyen Sendomeng? Bon, m konnen sa, e pa pawòl w ap di. Sa pa fasil. M konn sa, m konnen sa li p ap fasil. E. Si m di w kot misye al pran, si m di w kot misye al pran swen, kòmsi m konn misye. Wè, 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 m konprann, m konprann, m konprann. Men wi, m konprann sa, wi. M konprann sa. Men Luckson, lè lapolis rive sou nou konsa, lapolis ap tire sou nou, n ap tire sou lapolis, aparamman, selon enfòmasyon yo, e aparamman gen plizyè nan baz la ki mouri. Konbyen nan nou k mouri la, ki tonbe la? Non, non, pa gen okenn nèg tonbe non. Men yo arete plizyè non? Non, yo pa arete pyès nan nou menm. Bon, gen plizyè videyo k ap sikile Luckson ki moutre ke menm. Non, sa k ap sikile yo, sa e timoun zòn. Kòman sa, timoun zòn? Timoun zòn, kòm timoun ki nan zòn nan k ap travay, ou konprann, timoun ki nan zòn nan k ap travay tè yo. Ou konprann, nan lè bagay la twò, nan lè bagay la cho, yo travèse sou Yankou. Yo travèse sou Yankou, lè yo rive Yankou, popilasyon Yankou arete yo bay lapolis. Ok, ok, ok. Men sèl sa m ap di avèk leta ayisyen, on leta pa kab vin nan mouda m, m pa nwi nou. Si nèg yo chwazi vin nan mouda nou kòm bandi, men yo pa ka sipoze akonpanye avèk nèg ti ne pou yo vin nan mouda nou, ou konprann? Sa vle di, ou vle fè m konprann la ke lapolis debake sou nou avèk nèg ti mepri, se sa? Lapolis, lapolis on bò nèg ti mepri on bò ap tire. Epi nou menm nou lòt, nou nan lòt bò ap riposte? Men èske sa w di a se yon verite? Men èske sa w di a se yon verite dan la mezi Lapolis son fòs legal li ye. Lapolis son fòs legal li ye, nèg Ti Mepri yo, se de gang zame, se de nèg ki, bon, lapolis sanse ap chèche yo tou. Kouman lapolis fè akonpanye nèg sa yo? Sa vle di lapolis trete nou diferaman. Kòm ou sou YouTube, kòm ou sou YouTube, nan pral enfòme sou YouTube, bon, epi w ap wè tout sa k pase. M ap wè tout sa k pase de kisa? De operasyon an? De operasyon nèg yo ak lapolis. Tout lè lapolis ap goumen avè nou, nèg lapolis ap ba nou bal, nèg yo ba nou bal. Dakò, dakò. Bon, trè byen. Bon. E. Menm ba nou, lapolis la li menm, lapolis la son fòs legal li ye, ou konprann, lapolis la son fòs legal li ye, kote ki gen dezòd la pou l vin met lòd. Men mwen m ba nou, yon nèg tankou Ti Mepri pa ka debake avè baz li. Ou konprann, Ti Mepri son gang li ye menm jan avè m. Ok. Ti Mepri pa ka, nèg yo pa ka vini pou Ti Mepri debake avèk baz li, vin ede nèg yo goumen. Ki dènye fwa ou pale avèk Odma? Ann retounen sou Odma, paske se li menm ki enfòmasyon, e li menm n ap chache. Ki dènye fwa ou pale a misye? Prèske chak jou, aktyèlman la m ap pale avè l. Aktyèlman la ou pale avè l? Wi, toutalè m ap pale avè misye. E ki dènye fwa ou wè misye? Ki dènye fwa m wè l? Si m bezwen misye, m ba l kòl videyo. Ah bon? Si m bezwen misye, m ba l kòl videyo kote li a m ka wè l. Sa vle di, popilasyon k ap tande, ou gen anpil moun ki pral tande, ki pral, ki, m pral bay, m pral pataje enfòmasyon avè l. Sa vle di moun sa yo mèt, yo mèt sur ke Odma pa mouri vre, Luckson? Odma pa mouri, misye la aktyèlman. Èske ou ka fè n jwenn yon foto? Lè misye kòmanse mye, lè l kòmanse mye, lè l kòmanse mye, mwen m ap bay misye nimewo, oubyen tou m ap pran nimewo misye a ou pale avè l. Èske ou ka fè m pale avè l? Èske ou ka ban m nimewo l kounya, m ap, epi w a di l gen yon jounalis k ap rele l ki vle omwen fè pèp la tande vwa l pandan yon minit? Pou le moman, pou le moman kounya l p ap posib. M p ap ka pale avè l kounya? Pou le moman kounya l p ap posib. Èske w gen yon foto resan Odma? Pa egzanp, pandan operasyon an lè l pran bal la, èske ou gen omwen yon foto ou ta pataje avè m, Luckson? An menm ke, an menm ke m ta gen, m p ap ka pataje l avè w, paske si m pataje l avè w, l pral sou lèzòd. Non, men sa pa vle di ke mwen menm, li kapab e pou mwen menm, sa pa vle di m pral pataje l, m pral divilge l, Luckson. Se jis pou popilasyon an wè ke efektivman. Li pa fè sans, paske Alo? Li pa fè sans, pou ta konsidere ke m pral voye foto l ba ou. E sa k ap fèt la rete pèsonèl avèk mwen menm, ou konprann? Ou di m li p ap fè sans. Sa k ap fèt la rete pèsonèl avèk mwen. Si m al voye foto l ba ou, si m al voye foto l ba ou, li pral sou lèzond, e li pa pral sou lèzond. Kounya la, ou pral wè kòmsi misye pa mouri, e mwen menm kòmsi gen jounalis ki rele m fè konnen ke misye mouri. Non, men pa bliye, pa bliye w ap pale avèk yon jounalis tou, Luckson. Sa w di m nan la, m pral antouka pataje l avèk oditwa la, avèk pèp la. Donk sa vle di m pral di, selon ou menm, misye pa mouri. Bon, kanmenm. Non, monchè, mwen menm sa, men sa k fè m pale avè w. Ou konn sa k fè m pale avè w? Antanke jounalis, ou konn sa k fè m pale avè w paske ou di m ou se Kanada. Men depi se jounalis Ayiti yo la k ap rele m, m pa pale avè yo. Se vre. Poukisa ou pa pale avè yo? M pa ka pale avè yo, bon sa fè pa posib. Gen ladan yo k ap voye monte, gen youn k ap choke pou nou pou goumen fèt. Ou konprann? Ok, ok. Se yo menm Enben, Luckson, paske. K ap di pèp vin goumen, vin goumen. Pou nèg la pou nèg la choke pou lapolis, ban m di Pou nèg la ap choke pou lapolis, ban m di frè m. Ban m di w, pou lapolis ap mache nan yon zòn, pou l mache avèk pase 5 milyon, pou lapolis ap mache avèk pase 5 milyon moun pou vin boule mezi kay ki nan zòn nan nèt. Li pa fè sans menm. Li pa fè sans. Li pa fè sans selon sa w. Lapolis la ka toujou vin, lapolis la ka toujou vin mete. Mwen m di w sa deja, e kote ki gen dezòd, lapolis la la pou l vin met lòd li menm. Ou konprann? Lapolis la la pou l vin met lòd li, la pou l vin met lòd jan l vle. Jan l vle ka met lòd la pou l met lòd. Ou mane lapolis la ka toujou vin, men avèk popilasyon yo vini lòd yo vin avè l. Ah, men ou di l pa fè sans, Luckson, men ou konnen lapolis la, li menm, kounye a, vu ak yon seri de zak ke yo di nou fè lòt bò a la, y ap pale de kidnapping, ke yo akize nou kòmkwa nou ta patisipe nan de zak de kidnapping, aparamman gen de moun nan popilasyon ki pa vle sa, etsetera. E popilasyon an, aparamman l kontan de entèvansyon ke lapolis ap fè nan zòn nan tou. E tou sa kapab jistifye le fèt ke tou sa. Alo? La popilasyon an kontan nan entèvansyon lapolis la fè, kòmsi popilasyon an konnen lè lapolis la. Nou pa byen kopye w, li pa pase twò byen non dènye pawòl ou di la Luckson. M pa ni, kòm ou di popilasyon an li menm li kontan lè lapolis ap fè jan entèvansyon sa yo. Men popilasyon an li menm li konnen lapolis vin fè entèvansyon sa yo avèk bandi a, bandi a pap dakò pou l kanpe ak zam nan men pou lapolis la vin pran l. Ok, Luckson. Depi lapolis la vini l ap tire bal sou li, l ap oblije tire sou lapolis la tou, popilasyon an li menm tou, li menm li ap pase pa lafoul. Dak, dak, bon, wi, bon. Sa vle di nou menm, lè popilasyon akonpanye lapolis, nou menm nou tire sou ni lapolis, ni moun ki akonpanye lapolis yo, se sa w vle fè m konprann la? Se sa l ye monchè, lè popilasyon lè l debake avèk lapolis la, sa vle di la menm li vin chèche tou. Tèt chaje. E, Luckson, nou. Debake a lapolis la, se menm vin chèche. M oblije ba l, m oblije ba l, m bay lapolis la travay, m bay popilasyon travay pou l fè tou. Wè, m konprann. M konprann. Men Luckson, èske sètèn fwa nou, bon, byen ke m pa pral. Men, ban m di, ban m di, ban m di, poukisa Leta li menm pa pran responsabilite pou fè jèn yo travay, pou Leta la depoze lèzam? Ok, depoze lèzam. Èske jisteman gon komisyon de dezarmeman ki te mete sou pye la, èske Leta pa t janm rive sou nou pou te pwopoze nou omwen nou menm nan baz pa nou an, e pou remèt zam e ke yo ta pral fon jan la pou yo reyensere nou nan sosyete a? Paske avèk, avèk. Menm si w ta, m pa bliye sa w ap di. Menm si w ta remèt zam, Leta, kòmsi Leta ayisyen pa Leta dwa. Leta ayisyen pa leta dwa tout arèt zam yap toujou pran posib pou yo pranw paske yap pran pa nan zam nan menw lè yap pote boure sou ou pou yo pranw. Non, men, talè w ap plenyen le fè ke leta pa fè anyen, men omwen leta fè yon tantativ, nou menm nou te sipoze kap, nou te sipoze reponn leta. Si leta fòme yon komisyon de dezarmeman. Non, si leta li menm, banm di w, Si leta li menm li fè yon tantativ konsa, tantativ ki fè konsa, te sipoze gentan fè prèv. Pandan fè tantativ la, te sipoze vin nan Salin nan lekòl sou. Men èske Jean Rebel Dorcéna, pa egzanp, nou pa konn tande pale de misye, misye pa janm fè pyès tantativ pou rankontre avè nou, pou pwopoze nou kèlke choz? Misye poko janm pale avè m non, misye rele m sou telefòn li poko rankontre avè m non. Jamè, misye pa janm rankontre avè w? Misye rele m sou telefòn men rankontre a li pa fasil, misye pa janm rankontre avè m. Tèt chaje, tèt chaje. Men ki, e, men èske w konnen Luckson, e sa n chwazi fè a la, kenbe zam nan men nou, e apaman nou pa pè, paske nou pran, nou fè videyo, vizibleman, nou lage sou tout rezo sosyal, bagay sa yo, apaman nou pa pè, men èske nou konnen ke kèt sa li vrèman, vrèman rann lavi nou difisil? Depi ou nan men zam la ou difisil paske depi ou nan men zam ou pa ka jis pran kò nou konprann men si leta li menm pran responsabilite l pou gen yon baz, baz la gen 50 nèg nan 50 nèg la nèg avè sa avè manch long nan men l 50 nèg 50 manch long 50 bout manch ou konprann si leta li menm te gen yon bagay serye li t ap fè se yo ki te tèren zòn nan ba nou pou nou travay wi e men pou nou depoze zam epi pou nou ale avèk leta wi. Men, sètèn fwa, sètèn fwa, lè on jounalis ap pale avè nou, nou di pawòl sa yo. Men dan la reyalite, anpil moun wè ke kèt, nou pale pou pale, nou di de bagay pou di, men dan la reyalite nou pa anvi abandone sa n ap fè a vre. Se sa anpil moun konprann. E pa nou k ta deside abandone l. E pa nou k ta deside pou nou pa abandone l. Pou nou abandone l, fò nou gentan wè yon prèv. Pou gon baz, gon baz gen 50 manch long, 50 bout manch, plis li gen 50 nèg ki pa ame. Antou li gen 100 nèg. Bon, pou 100 nèg sa yo chita pou yo leve chak jou y ap gad zam nan men yo pou yo pa ka manje. Ou pa konnen se de bagay ki pa nan sosyete a pral dèyè pou yo fè. Monchè, Luckson, m p ap kenbe w twòp, ou, èske w ka rekonfime pou nou ke Odma, swa. Ban m di w, ban m di w, ban m di w, lè w ap viv, lè w ap viv ou se jèn gason, a majorite moun ki nan baz sa a genyen se yon pakèt jèn gason, yon pakèt jèn timoun, kòmsi k ap leve. Ou konprann? Si Leta li menm te bezwen nou, Leta te bezwen nou pou pi devan, Leta te bezwen nou, te pran responsablite nou kòmsi te konnen nou te ka ede peyi a. Èske se debake yo t ap debake nan mouda nou pou yo te vin touye nou oubyen pou yo te vin tire nan nou oubyen pou yo vin arete nan nou? Monchè. Peyi a pa ka ret jan l ye a, ou konprann peyi a pa ka ret jan l ye a, men fò Leta pran responsablite l tou. Wè, Luckson, m konprann Leta sipoze pran responsablite nou, men nou konnen nan ki peyi ke n ap viv tou. Fò l pran responsablite l, paske peyi a, peyi a kòmsi zòn nan, zòn Latibonit gon pakèt tè moun travay. E jisteman, se sa m ta pral di w, paske nou, nou menm n ap. Zòn Latibonit gon pakèt tè, mwen m pa ba w manti mwen ta chak jou mwen ta atè. Ou konprann? Nou travay. Men se pa èd pou ede nou pou n travay. Pou n pa nou konn ki èd nou pa ka ba nan dwè. Se pa yon machin nou nan pran sou wout la pou nou achte an tèt nou ka bay nou pa ka ba li. Luckson, sof ke jan ke m di w la, fò n pa bliye nan ki peyi ke n ap viv, peyi a se yon peyi pòv li ye, yon peyi difisil, etsetera. E jisteman m ta pral di w sa, nou menm pa egzanp n ap viv nan Latibonit, Latibonit se yonn nan depatman ki pi rich nan peyi a, paske depi w ap pale de agrikilti, diri pa egzanp, se Latibonit, sa vle di outre le fait ke nou menm nou gen zam nan men nou la a, nou chwazi kenbe zam, gen anpil, anpil lòt bagay ke nou te kapab fè, menm si nou te soufri, ou konprann, menm si nou te soufri, men piti kou l ye, nou t ap viv trankilman, menm jan anpil, anpil lòt peyizan nan zòn nan. E m konprann ke. Mwen chwazi kenbe zam, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Mwen chwazi kenbe zam, men pa renmen m renmen l non. Ou konprann sa? Mwen chwazi kenbe zam nan, li pa bon ni pou fanmi m, li pa bon ni pou fanmi m, ni pou madanm mwen, ni pou pitit mwen. Mwen kontan ke w konn sa, mwen kontan ke w konn sa. E ou gen dwa petèt pa t renmen l o debi, men aktyèlman la, jan bagay la vin vire nan men w la, ou prèske pa, ou prèske vin gon amou pou zam nan, wi, e fason ke m wè d'une manière globale n ap fonksyone nou menm ki gen zam nan men nou. M pa pale de ou menm sèlman non. M ap pale de tout nèg ki gen zam jodi a. Non. Bon, se pou m di w, ban m di w, ban m di w. Wè nou nan Latibonit, nou nan Latibonit, se pou kòb nou menm nou pa fè kòb pandan nou kite zam nan men nou. Nou gen dwa fè ti bagay nou pou nou distrè nou, pou nou manje, pou nou achte dè minisyon, ou konprann? Pou nou voye dè minisyon pou nou. Men nou pa fè kòb pandan nèg Pòtoprens ap fè kòb, ap fè yon seri de bagay, ou konprann? Men sèl sa m te ka di Leta, e pa nou menm sèlman ki kòmsi ki kidnapè nan peyi a sèlman, e pa nou menm sèlman ki bandi. Bon, m dakò wi, kòm se tout baz y ap krake nan moman an, ou konprann? Men tanpri ta krake tout gaz nan tout baz nan moman, mwen m te plis bezwen pou t. Alo, ou te plis bezwen kisa? Pou Leta te fon sosyal pito. Pou Leta te fon sosyal pito. Lè w ap gade, lè w ap swiv byen. Ou konn sa m ap di w la, lè w ap swiv byen, pou lapolis vin krake nou nan jedi, nan vandredi byen bonè pou tout nèg Jan Deni, tout nèg Ti Negro nèt. Nan vandredi kisa nèg yo fè? Nan vandredi Ti Negri pran tout klib nèg li yo nèt, li vini pou l antre Savyen pou l touye moun, pou l boule kay, koupe tèt moun. Li pa fè sans. Men eske misye ta rive touye moun? Si se pa yon bon, si se pa yon bon pawòl li te gen avèk lapolis. Nan menm moman lapolis te la, li te la tou. E lapolis fin ale nan jodi nan misye tounen pi rèd. Eske Ti Mepri touye moun pou nou aprè operasyon lapolis la? Non, m di sa deja. Nèg sa yo ka tou touye yon grenn nèg pou nou wi, men pa fasil pou yo touye nou non. Ok, Luckson, avan ke m ale, talè w sot di ke nou menm nan Savyen, nou gen zam nan men nou, men nou pa itilize zam. Yo ka veye yon grenn nèg k ap pase. Yo ka veye yon grenn nèg k ap pase pou konte yo gen dwa chwazi touye l. Ok, ou sot di nou la, nou menm nan Savyen, nou pa itilize zam pou n fè kòb, menm jan avèk nèg Pòtoprens etc. Men semèn dènyè a, gen plizyè kidnaping ki fèt nan zòn lòt bò a la, e yo akize nou kòmkwa se nou menm menm ki te fè kidnaping sa yo, e gon jèn timoun, on jèn dam ki te mouri, ki te pran on bal, yo fè konnen se nou menm ki te touye l pandan n t ap eseye kidnape on kamyonèt, on machin etc. Èske sa yo se manti y ap fè? Nou sa deja, nou sa deja, men sa m vle fè w konprann. Pandan se tan nou menm se nou menm k ap mennen, nou menm k ap mennen, nou menm k ap fè. Nenpòt sa k pase yo ka chwazi lage sou nèg sa yo, men Ti Mepri li menm kòmsi pa gen pwoblèm paske se pa nèg fè kidnapin pase Ti Mepri. Misye ap fè la tout sa l vle l fè sou non Savyen, menm kòb la li ap negosye li negosye l sou non Savyen. Antouka, e Luckson, avan m ale, m ap retounen sou kesyon Rodma, paske se pou sa m fè anpil tantativ pou m te jwenn ou, e ou konfime ke Odma li pa mouri, selon sa w di nou. Mwen di sa deja, Odma pa mouri non, m di lè lè misye kòmanse fèmen mwen, m ap bay misye nimewo telefòn ou menm pou misye rele w. Dakò, dakò, dakò. Ou di n, pa egzanp, ou gen de foto ke w te kapab pataje avèk mwen, men paske w pè, etsetera, ou p ap pataje l. M p ap ka pataje foto avè w. Li pa fasil, li pa fè sans. Ou konprann? Non, men. Li pa lojik. Kanmenm, antre nou, ou te ka pataje l, Luckson. Dayè, ou di m konsa, se paske m se yon jounalis k ap viv aletranje ki fè w pale avèk mwen. Menm jan ou fè m konfyans ou pale avè m nan, Nou fon ti pale la. Ou te ka. Sa ka rive m pa la avè w men gen bagay m pa ka rive. Sa ka rive m pa ka rive monchè. Ok men ankò yn fwa ou. Gen bagay m pa gen bagay m pa rive. Depi m rive bagay kòm te rive tèt mwen tou. Non men ou konprann. Gen bagay se sekrè l rete. Sa rive ant mwen menm avèk Thomas. Non men jounalis la gen dwa ba w garanti tou ke l p ap pibliye sa w ba li a. Li kapab just bezwen pou l kapab wè a de je l, pou l kapab fòme konviksyon pa l. Ou konprann? Pou l kapab wè a de je l, pou l konfime efektivman ke jisteman Luckson p ap ba l manti. Ou konprann? Li pa fasil pou mwen non pou m ta fè sa pou ou. Bon, li p ap fasil pou ou ta fè sa pou mwen. Mwen di w sa, pito pran pasyans, pito pran pasyans sou pandan misye ta gen yon mwa kèlkonk, pandan misye ta gen omwen yon mwa mwen m ta fè w pale avè l. E konbyen bal misye te pran la a? Misye te pran 2 bal. Misye pran 2 bal. Ki kote? Li pran youn ki non sèl pye l pran, li pran youn ki pase nan vyann, li pran youn ki kòmsi pase al kase zo a. Sa vle di son nèg ki kapab pèdi yon pye l la, jan n konprann nan. Non, kote misye al lopital la, misye pa ka pèdi pye l. Ay nan lè misye pran bal la, misye ankò k mache sou pye l l al jwenn nou. Lè l rive pi devan, li pa ka fò nou oblije pote l. Men kisa ki eksplike ke l pran bal epi yo wè l pran bal epi lapolis pa kouri dèyè l pa egzanp? Kisa ki eksplike sa? Bon lapolis yo pa met pye yo atè. Lè yo vin goumen avè nou, nan bagay blende a yo rete. Yo pap desann non. Yo pap desann non. Men ou di, nan bagay blende a ou di yo te yo rete. Bon, tout lè n ap pran misye, tout lè misye ap mache pral jwenn nou an. Tout lè misye ap mache pral jwenn nou an, polis yo ap gad misye nan blende a, yo pa ka desann. Men ou di popilasyon an te akonpanye polisye, sa vle di polisye, men popilasyon an te atè a tou non? Poukisa yo wè? Non, nan e pa sa, nan e pa sa popilasyon poko rive non, se lapolis yo sèlman. Ok, ok, ok. Men ou konnen peyi a viv on bagay konsa deja avèk Arnel Joseph. Bon, jeneralman nou menm ki ap fonksyone an baz konsa, nou gen sètèn verite ke nou pa vle bay. Pa egzanp, lè Arnel Joseph te pran bal, e anpil nèg ki te nan baz li te fè konnen se pat grav, se pat grav, etsetera. Epi finalman, nou wè ke Arnel manke mouri. Finalman, si yo pat arete misye, pwobableman jodi a la, pye l t ap pouri, l t ap mouri. Sa vle di, sa w di a nou la, ou konfime pou nou ke misye pran bal, men. Bon, ou pa ka mete nou menm avèk Anèl. Anèl ki kontak pa l, nou gen kontak pa nou. Ok, ok, ok. Imedyatman misye pran bal la nan menm sware a, misye deplase nan zòn kote l te ye a. Ok. E sou Nou konnen Odma gen 2 lòt nimewo telefòn, ou di m ou pale avèk li, se kote l ye a siyal Ayiti pase? Non, e pa sou nimewo, nimewo misye yo ret Ayiti. Ah, nimewo misye yo ret Ayiti, sa vle di misye pa Ayiti, se sa w vle fè m konprann la? Ay, m pa bay misye pèmi pou l sèvi a nimewo sa yo, yo Ayiti, kòmsi mwen fè yo met an kote. Sa vle di misye pa Ayiti. Se sa wi m t ap chèche konfime. M te poze w kesyon an endirèkteman, men bon, m jwenn repons lan. M di w sa deja, m di w misye pa Ayiti. M di w misye pa pran swen Ayiti. M di w sa deja. Enben, monchè Luckson, mèsi. Mèsi paske w te fè ti pale avèk nou. E bon, mwen m pran, m pral bay popilasyon enfòmasyon an, an fonksyon de sa w di, oke? Oke, pa gen pwoblèm. Mèsi. Ann ke Odma pa mouri. Èske mwen menm mwen ka konfime ke Odma mouri oubyen Odma pa mouri? Non m pap janm fè l. Men sèlman nou tande Luckson ki se dezyèm chèf nan baz la, li di w misye pran bal, misye pran bal nan pye, Ok, li gon zo ki kase nan pye l, men misye li pa mouri. Nou wè m mande l foto, etc. Li di w konsa, tann, une fois que misye ok, misye plus ou moins l ap fè m pale avèk misye. Bon, se sa li di, nou tande l. Mwen fè sa, se jisteman pou m kapab chèche enfòmasyon pou ou, pou m kapab evite mwen menm tonbe nan voye monte. Paske, jan bagay yo ye la autour de kesyon ODMA sa a, moun ki kapab pale, moun ki kapab bay enfòmasyon se nèg sa yo. Dayè lapolis pa ka bay enfòmasyon, direktè depatmantal la, li menm ki te mennen operasyon an, li pa ka bay yon enfòmasyon. Li di w sèlman misye blese, etc., mòtèlman. Men li pa ka konfime w a 100% ke ODMA mouri oubyen li pa mouri. Nou menm la, nou nan yon lojik, e, bon, lojik la l senp, n ap chèche enfòmasyon jisteman pou n kapab enfòme w. Kidonk la, daprè tout nouvèl nou sot tande la yo, se yon veritab kaskèt chinwa, se yon veritab konfizyon yo mete lan tèt moun yo. Anpil, d'une part, anpil seri de jounalis fè konprann misye mouri, yo mennen ankèt, yo voye di yo, yo voye enfòmasyon ba yo ke misye mouri tout bon vre. Sa ta vle di, menm pou lapolis pa ka konfime ke ODMA mouri tout bon vre. E nou te tande nan premye konvèsasyon an, kote ke Luckson ki se chèf bandi e ki an dezyèm nan, e apre ODMA, ta fè konprann misye pa mouri. Bon, de tout fason, nou rete la n ap swiv e tout bagay yo nan Enfo Refleksyon, piske se refleksyon ke n ap pataje pou nou e kapab di sa ke nou panse, kòman ke nou konsevwa bagay yo, kòman ke nou wè bagay yo. De tout fason, nou rete la, n ap swiv. Se te konfrè Don Grégoire. Mèsi dèske w t ap tande tout videyo sa yo. A la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Rete branche wi. Pa bliye abòne e pataje l pou nou silvouplè. Konsa w ap rann nou pi fò e pi solid nan travay sa a ke n ap antreprann nan.